Ou renmen Zen Katye? Sipòte Zen Katye. Zen Katye se pa m. Zen Katye se pa w. Hey hey, Suzette, sa w fè m jodi an la? Ou fè m leve depi 5 è di maten pou m al gad match? Poutan premye match la se a 10 è l ap jwe wi. Se Ajantin ki konn abitye jwe nan lè sa yo. Ou konnen yo renmen jwe anvan l jou, pou si yo pèdi pou yo ka antre lakay yo san ke pèsonn pa wè. Men Brezil pa konn nan bagay konsa non. Nou menm se gran lajounen nou jwe, pou tout moun kapab wè je nou. Paske nou konnen n ap genyen kanmenm. Ou konprann? Nou poko janm pèdi match nou menm. Woy, sa w ap di la Cholin? E pa yon sèl fwa n te jwe a 5 è di maten? E te nan premye match nou an sèlman wi. Bon wè n te tèlman nève jou sa paske yo te mete n jwe nan lè sa, bon wè nou pèdi match la. Se sa k fè n te pèdi wi. Paske nou te twouve l te twò bonè pou nou. Paske nou menm nou renmen jwe lè ke tout moun leve pou tout moun ka wè match la. Ou konprann? Se sa k fè n te pèdi match la. Pa fè derespektan w avèk Arjantin tande. Enben kòm nou gentan leve deja Cholin, ann al fè lè match la nan pisin nan. Antretan ti mesye yo a gentan vini. Ou pa twouve l ap pi bon konsa? Ann ale non. Ou pa wè, n ap byen pase nan pisin nan la, epi nou menm n ap leve televizyon byen lou pou n al enstale pou nou menm nou ka vin gad match. Men, medam sa yo nou menm nou alèz. Se nou menm sèlman wi ki alèz konsa, m poko janm wè moun alèz pase nou. Bon, w pa di Bondye mèsi nou kite w fè l pou nou, sinon sa w t ap itil menm. Hee, ala de traka mesye, kot sa pou te gentan ap vin plenyen la? Parese k nan kò misye wi, menm jan avèk ekip li a. Dayè ou wè ekip li a pa menm vle leve bonè pou al jwe match. Sa yo ka remèt menm? Ou kwè moun sa yo ap rive nan final? Hey ou menm nan Suzette, apa n te leve bonè nou menm, sa n wè leve bonè n nan te itil nou? Nou kwè n al jwe n pèdi match la? Ann parese, nou pi parese pase Brezil. Ki pwoblèm ki gen nan sa Choline? Ajantin ka toujou pèdi yon match, men sa pap anpeche non ke l chanpyon sou Brezil. Oh oh, sa w ap vin di la? Kite n an repo nou. Bon nou kwè nan tèt nou konsa, poukisa lè nou pral jwe kè n toujou ap sote a? Ou pa wè lè brezilyen yo pral jwe kòman yo ye? Yo kalm, se boul y ap bay, bon boul! Bay tout popilasyon an plèzi. Nou pa wè sa? Nou rete nou ap diskite konsa epoutan lè match la ap rive sou nou. Pa pito te di medam yo pou y al prepare yo pou n ka gentan al nan match la alè? Fè sa pito non. Men lè a rive sou nou wi n pa wè sa? Menm la pou m wè nou nou menm brezilyen sa yo, lè n pèdi yon match m ap gade pou m wè kòman n pral fè pou n mache nan lari sa a. M ap la pou m ri nou. M pral ri nou anpil. M ap woule atè pou m ri nou. Si w kwè nan Ajantin konsa Suzette ann parye. Si Ajantin pèdi katriyèm match li a, m ap renmen avè w. Si Brezil pèdi twazyèm match li a, w ap renmen avè m. Sa w panse? Kwele kwe kwey, men sa k te rete a, bouch ou pa tranble lè w ap di sa? Ou pa pè? Kot sa l pa ta ka di a la Suzette? Se brezilyen wi l ye. Se paske l kwè nan tèt li ki fè l ka pwopoze w sa. Oh oh. Men pa gen okenn rapò ant yon ekip k ap genyen ak yon ekip k ap pèdi. N ap fè la nou de pito tande Suzette. Pa okipe misye. Rete! Te gen tout sa ladan l tou? Hey! M potko janm sezi konsa non. Sa k pase nou la jodi a menm? Se pa de foutbòl n ap pale? Ou wè nan koup di mond sa, sa p ap etone m non si m jwenn yon Brezil Pòtigal nan final. Li posib wi. Sa n panse? Ki kote w jwenn sa w di a Choline? Franchman, se sa k nan lespri m wi. E tout lide m di m se sa k ap fèt. Mwen m se pa konsa m wè l non, m plis kwè final la se ap Argentine Portugal, ret gade pou wè. N ap sezi wè sa. Mwen m franchman m ta renmen wè yon final Argentine Brezil paske m bezwen fè mesye dam sa yo kite derespektan. Si n jwenn yon final Argentine Brezil enben n deja gen rezilta match la wi. Brezil chanpyon! E si n ta jwenn yon Frans Brezil nan final? Sa pa t ap mal menm non. Nou ta pwofite remèt li sa l te fè nou an, fwa sa nou t ap remèt li monnen pyès li. Nou te mèt konte sou Argentine pito wi, fwa sa se Argentine ki pwal tire revanj lan pou nou. Suzette, w ap aksepte paryaj jènòm nan te fè avè w nan pisin nan? Si w te aksepte li t ap yon bèl bagay wi. Konsa ou ta pran l ou menm epi mwen menm mwen ta tou pran Rodrigue. Konsa, ou ta pral genyen yon Brezilyen ki ta pral jwenn yon Ajantin epi yon Brezilyèn ki ta pral jwenn yon Ajanten. Li t ap pi bèl konsa wi, sa w panse? Aksepte non Suzette. Bon Ti Choline, ou konnen misye brav anpil. Li pa menm konnen si Rodrigue pa mennaj mwen epi l rete l lage pawòl sa nan figi Rodrigue. Si Rodrigue te mennaj mwen, ou panse l te ka flank misye yon bon kalòt? E l pa t ap demerite l non. Enben Suzette, sa pa t ap yon pwoblèm non. Rodrigue ta bay misye yon kalòt, misye ta bay Rodrigue de kalòt. Sa w panse? Gason pou gason. Yo t ap met ponyèt? Enhen! M sispèk ou wi Choline. Tank ou renmen bèl mèvèy ou menm tifi sa a. Enben Suzette, lontan lè de gason te renmen yon menm fanm, se batay yo te konn batay pou li wi. Sa k bat lòt la pran l. E konsa l te ye wi. Ou konnen l te sipoze konsa toujou ti Cholin. Si l te konsa toujou sa w panse k t ap pase maten an la a? Te kwè Rodrig t ap tou kase dan ti jennonm ou an. E atè a w t ap vin leve l wi. Se konnen w pa konnen kiyès ki Rodrig sa a. Enhen Suzette! Kounye a batay yo se nan bouch yo fèt. Alewè ou byen renmen Rodrig sa wi m sispèk wi Suzette. Fèt atansyon sèlman. Je m sou li tou wi. Bat pou e pa mwen avè w ki batay pou li. Enben pou wè sa Choline, pa t ap gen okenn pwoblèm non. Batay la sèlman k t ap pi fasil pou mwen. M t ap nèke bat ou m pran l. Sa k t ap genyen ankò? Kisa w panse w te ka fè? Anhan! Ou panse w ka bat mwen ti Choline? Hee, al kwè sa non. Pa eseye sèlman. Sèlman m di w pa eseye. Tande bèf ale wè kòn. M pa eseye Suzette paske tou senpleman m gen pitye pou ou. Paske m pa ta renmen w pase anba woulo konpresè sa. M t ap tèlman bat ou Suzette menm leve w pa t ap ka leve non. Ou t ap bliye si Rodrigue te egziste. Enben ti Choline, pa gen pwoblèm non, n a va wè sa. Tank ou renmen zen ou menm tifi sa, ann al peche pwason pito. Ti Choline, si m sonje m potko manje maten an, m pa t ap vin avè w la non. Paske franchman m gon grangou k kenbe anba kè m la, m santi anba kè m fon! Se vre wi. M ta swete n kenbe pwason byen vit pou n ka ale. An ou konn grangou Suzette? Te kwè dènyeman lè Ajantin t ap jwe a m te ofri w manje w pa t ka manje. An se apeti w ki te koupe? Enhen, kounye a m konprann. Mwen m panse se manje w pa t konn manje ditou wi. An se strès la k te nan kò w konsa Suzette. Fèt atansyon pou w pa mouri sou kont mwen wi Suzette. Fò w manje wi pou w ka rele viv Ajantin. Sinon, ekip foutbòl la ka byen jwe la e ou menm ou mouri wi. Enben si e pou sa m deja mouri ti Choline. Paske depi w tande ekip foutbòl mwen ap jwe la toutotan l poko genyen pou m tande abit la sifle ke match fini epi pou m wè ekip mwen genyen, m p ap manje. Manje pa fouti pase nan gòj mwen pou l antre nan vant mwen. E konsa m ye wi ti Choline. Lè w wè m di w mwen fanatik, m fanatik tout bon an vre wi. E poutan w wè lè Brezil pral jwe Suzette, se jou a m manje plis wi. Paske m konnen de tout fason ekip mwen ap genyen kanmenm. Paske m pa gon ekip ki konn pèdi. M toujou di w sa. Enben se sa k fè m ap envite w pou w vin nan kan Brezil la pito wi. Paske m vle etire strès sa yo nan kò w. Poukisa ou oblije swiv yon ekip k ap fè w strese chak jou pi plis? Woy! Ou menm ti Choline ki pa konn strese a. Ala kote ti fanm bay manti mesye. Mwen menm w ap bay manti an? Oh, ti Choline, ta sanble m ap pran yon pwason wi. Paske m santi kòd la ap souke nan men m la. Woy, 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 m pran l, m pran l, m pran yon pwason ti Choline, m pran l. Enben l bon anpil wi Suzette, paske depi tann dat nou la n potko kenbe pwason. Nou pa ta vini pou granmesi. M kontan w gentan kenbe youn. Woy, woy, genlè m ap pran youn tou Suzette, genlè m ap pran youn. Oh, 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 apa se te yon grenn bòt. N ap di mèsi anpil avèk tout fanatik nou yo ki te gade videyo sa. Si ou nouvo sou chèn nan, pa bliye, avan ou ale, abòne avèk chèn nan. Aktive ti klòch la pou w kapab resevwa chak videyo nou yo lè nou lage yo. Sonje like videyo a, kite yon ti kòmantè epi pataje l. Sa ap fè kè nou kontan anpil. N ap di w ankò mèsi paske w te gade Zen Katye. Babay!